Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Kote ti gason an granm maten sa a lal frite e oh e misye ou konn sa ou pral fè mwen la e gade ou pral achte 1000 pyas bòz pou mwen. Sak rele bòy la? Bòz! Bòz! Se yon ti bagay yo fimen bòz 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 wi bòz se ti bagay rastaman yo. Papa m pale w chak jou. Nan mal pale wap wont, yo pa di boy se bòz. Ah kounye a m fin depanse tout sa m gen nan mouda w. M fin depanse tout nan vwa m kounye a ou pe montre m pale. Ah men se pou sa te mete m lekòl wi. Men fon kout baton. Ou met touye m, men fon rive w. De tout fason, ou pral achte yon ti bòz pou mwen e degaje w. Al achte, ou pral achte 1000 pyas bòz pou mwen. Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Papa bagay sa yo renmen arete moun pou li wi. M pa konprann, yo renmen arete moun pou li. Wi. Sa vle di ou pa wè ki plis bòz nan peyi a ke manje? Ou pa wè lanmò, lanmò pa gen jou ki jan l rele? Lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou, ou pral jwenn plis bòz nan peyi a olye de manje pou popilasyon an manje? Yo fè pèp la wè l. Se pa manti yap fè. Enben, ou pa wè gen plis bagay, sètadi nou menm leta lage nou pou nou manje bòz, nap manje bòz! Koze k gen isi? Al achte yon 1000 pyas bòz pou mwen, deja nou pa gen anyen pou nou manje nan kay la. Ou wè nan peyi sa depi w gen kòb, kit ou antò yo ba w rezon. Enben, ou pa wè se sou ti malere yo toujou fè lajistis egziste? Ban m al achte pay la pou n woule. N ap woule l, n ap manje l, n ap fè tout bagay ansanm avè l paske se li Leta ban nou. W ap ban m fredi? E ta sanble m bliye bous mwen anndan. M vini pitit gason m. W ap ban m fè kou? Nou tout pe rale. Guys, abone, kòmante, like pou nou ka pote pi bèl videyo pou ou.